fanmi l te genyen, se te Zenglen avèk fanatik yo. Men Dye mèsi, fanatik yo toujou ret avè l. Lè misye deside l ke pou l wè yon seri de tretman ke l pa t ka pran, konprann, li deside li di bon l kite sa l al ann Ayiti. E misye kenbe, misye kenbe, kenbe 1 an, 2 zan aprè. Sa se moun, sa se moun, konprann, se pa sipèsta ni se pa atis. Reginald se moun. Ou wè lè w se moun ou gen kouraj. Paske moun ki pa pè travay pa ka soufri. Depi w pa pè travay, ou pap janm ka soufri. Yes. Alò mezanmi, m pap pale de tèt mwen, paske mwen menm m pa gen anyen m ap fè la, m pa konn sa m ap fè a. M toujou di nou sa, se Lespri k ap gide m, se Letènèl k ap deside pou mwen. M pa ka pale pou Gazzman, paske mwen menm sa k nan mwen an, li pa pou mwen. Men m ka pale de Reginald Cangé, paske mwen menm m konn moun. Alò Reginald pral jwe la aswè a, fasil, ba l tout love, pa sèlman pou aswè a non. Nenpòt kote m tande djaz sa ap jwe, paske djaz sa gen moun ladann. Alò mezanmi frape men trè fò, Reginald Cangé, fasil. God bless you guys. Thank you. Les Rasta du compas. E konsa m rele Fasil mwen menm, les Rasta du compas.